Jodi lendi ki se 2 septanm 2024, lavi ayisyen vrèman konplike an Repiblik Dominikèn. Mezanmi, ann al swiv avè m nan ki sitiyasyon, nan ki eta imigrasyon ap maltrete ayisyen, kòman y ap ranmase yo pil pa pil. Nou pa fè nouvèl, se bay nou bay nouvèl. Ann swiv avèk nou. Nou wè nèg yo byen la, anfas Bonba. Anfas Bonba, ok. Nou tande byen wi, anfas Bonba wi, El Cielo. Gade m byen pou wè. Anfas Bonba El Cielo. Ok, moto yo toupatou. Nou tande sa m ap di nou an. Ok, moto yo toupatou. Yo anfas Bonba e moto yo toupatou, ok. El Cielo. Mezanmi moun yo, e monte nèg yo ap monte moun la wi, y ap vire nan lari an la. Men yo la machin nan kanpe la toujou wi. Veye nou wi. Kamyon deplase, moun yo deplase, li met tèt pou l El Cielo, l ap antre El Cielo, moun El Cielo, ranje nou. Bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay.